Ok. Ok. E jodi a la m pral montre nou. Jodi a la m pral montre nou kijan pou nou mete, m pral montre nou kijan pou nou fè kòb avèk kont Facebook nou an. Kijan pou nou mete l an mòd pwofesyonèl. Ok. N ap antre sou Facebook. E lè nou fin antre sou Facebook, n ap peze pwofil, nou fin antre sou Facebook, n ap peze pwofil nou an ki agoch. Apre nou fin peze pwofil nou an, n ap desann, n ap desann kote ki make voir le tableau de bord, oswa gen nan yo konn make gérer, kote ki gen 3 ti pwen bò kote, 3 ti pwen agoch la, n ap peze l. Lè nou fin peze, n ap desann anba. N ap desann anba, mwen pa m lan l aktive. Pa m lan aktive. Pa m lan aktive. E sa fò pa m lan make. E sa fò pa m lan make de. Pa m lan aktive, sa fò make désactiver le mode professionnel. Pa w la li menm, lè w fin aktive pa w la, l ap make désactiver le mode professionnel. Lè w fin aktive le mode professionnel la, l ap parèt konsa. L ap parèt konsa. W ap wè valè moun k ap swiv ou. Tout zanmi w yo ap vin transfòme an follower. Si w gen 5000 zanmi, tout 5000 zanmi yo pral transfòme an follower. E konsa w pral kapab monetize pou fè kòb avèk kont, avèk pwofil Facebook ou a.